Bonjour, bonsoir ak tout fan Wooldy TV yo. Sa depan de lè wap gade videyo sa. Ebyen jodi a nou vin pale de yon plant ke nou konsome chak jou. Petèt nou ka inyore enpòtans li oubyen nou ka pa konnen tout byenfè li pou kò nou ki se kawòt. Se kisa kawòt ye? Kawòt se yon plant yo kiltive anpil. Li genyen rasin pivotant sa vle di li donnen nan tè a. Koulè l an jeneral se jon oranj. Yo konsome l tankou legim e fè ji avè l tou. Li vini aprè pòmdetè. Men ki byenfè kawòt genyen? Kawòt se yon antioksidan, li genyen ladan l beta kawotèn se li ki bay kolorasyon jon oranj lan ki rajeni kò a. Li amelyore eta po nou, li favorize sikatrizasyon, li redwi kolestewòl e anplis li pwoteje poumon yo ak kè a kont maladi kadyovaskilè. Li trè bon pou fwa, li ranfòse zo yo, li redwi risk kansè nan tete, poumon ak kolon. Kounya, ann al gade ki vitamin nou jwenn nan kawòt. Menm si l kuit, menm si l pa kuit, kawòt se yon bon sous de vitamin A. Ji a li menm trè rich an vitamin K, B1, B2, B3 e B6. Bwè yon vè ji kawòt chak maten ap pèmèt ou anfòm pandan tout jounen. E pa bliye li se yon legim ki rich an fib ki fasilite bon dijesyon. Èske l bon pou nou manje kawòt san kuit? Kawòt se yon legim ki gen bon gou sikre ke anpil moun renmen manje san kuit. Ebyen wi, li nòmal ou ka manje l depi ou adapte w avè l san pwoblèm. Men atansyon! Lè ou manje l twòp tou, li ka vin ba ou yon elevasyon beta kawotèn e se sa ki pral bay po w koulè jon oranj. Li pa konseye pou fanm k ap bay timoun tete, fanm ansent avèk moun ki fimen anpil yo pran twòp beta kawotèn. Paske, sa ap gen konsekans grav sou sante yo. Ebyen, se te tout sa ke nou te pote pou ou jodi a sou kawòt. Yon gran mèsi a chak grenn moun ki te pran tan pou gade videyo sa. Lè ou fin gade l, pa bliye pataje l e kontinye abòne ak chanèl nou an ki se Wooldy TV. Randevou pou yon pwochen videyo.